fè koze. Ann fè koze, kesyon pa lanvè. Ou pa lanvè, sa? Ok. Salut mes amours, salut, se Sandrias ki retounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Se Sandrias and Mr. Jacob, sa k ap fèt? Yes, ki retounen avèk yon lòt ti videyo pou ou menm ki nouvo sou chanèl lan, nou di welcome, men ou menm mes amours ki la deja, welcome back sou chanèl pa ou a. Ou menm ki poko abone, bon, sa w ap tann. Shit. Yon chanèl cho konsa, I don't know, man. You don't know. Ou menm ki abone, pataje sa. Ou menm ki poko abone, hey, m swete videyo sa fè w abone. And then, ret swiv. Yes. So, aujourd'hui, mes amours, nou pote yon lòt ti videyo pou ou ki se yon Challenge, how you call it? Yeah, yon challenge, guys. Yes, Sa ki pase, mwen gen fèy mwen la, ok? Mwen ekri kesyon pou Jacob. Li menm, li pa vle, kot fèy ou? Fèy mwen vid, so, kesyon yo nan tèt mwen. Sa li ase mwen kopye twòp, m pa vle ekri. Cheri, pa fè sa. Oh. A pa vle. Yo nan tèt mwen vit, oh. Ok, so li pa vle. That's fine. So, listen. So, moun ki konnen kesyon yo, that's okay. But si ou pa konnen li, m ap bagay, you know, let me show you. So, si ou pa konnen, m ap bay farin. Oubyen, sa poze nou fè men nou konsa, nou voye l nan vizaj pito. Men an pi bon, li p ap kole, baz, li p ap kole. Li pi bon. Li pi bon? Ok, Jacob pa vle. So, nou pral poze kesyon. Li pa vle sal kò l too much, so yeah. So, nou pral kòmanse avèk videyo. Pa bliye, guys, abone, ok, guys? We love you guys so much. Je vous aime. Je vous aime. So, let's go! Who's gonna start? Mwen menm avan, mwen poze kesyon la, les femmes d'abord, eh? Les femmes d'abord. Ok. So, sa gen? E ben, nan sa, les femmes d'abord la, nan sa, wi, nan kesyon. Ah, ouais, poze kesyon la, nan. Bam, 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 boum, qui a découvert Haïti? Qui a découvert Haïti? Qui a découvert Haïti? Yeah. Qui a découvert Haïti? E ben, découvert, wi. Ah, I don't know. Qui a découvert Haïti? M kwè se te Haïti. Haïti? Yes. Ou kwè pa Christophe Colomb? Mwen renmen sa. Yeah, Ou konn bagay la, mi bon pale, ou kwè pa Christophe Colomb. Yeah, li dekouvri, li dekouvri. Ou wè jan lapli ap anvayi nou, yo dekouvri. Non, but like, what I'm gonna do is, like, put my name, S and then J. So you won. Ok. Ok, next. Ok. Ki bò Pipo soti? Oh, kòman ki Pipo soti? Pipo soti, talè, wi. Dezam? Yeah, Dedin, whatever. Dezam, m konnen Dezam, Dedin, I don't know. Oh, ok. Ha. Ok, ok. Ok, yes. Ok, now me, my turn. Wè, men l gentan nan farin nan. 10 pa 10. 1, 2, 3, 4, 5. 10 pa 10, sa. Ou byen di, ou gentan di 20. Cheri, ou tande 10 pa 10, m di w. 10 plus 10. Cheri, mwen di w 10 pa 10. Ou pa ka di si m te di plus, m t ap di w plis. 10 pa 10. Mwen di w 10 pa 10, ou ta ban m bon ti farin. Cheri, m pa renmen sa. 10 pa 10, mwen di w. 10 miltipliye pa 10 pou di m. Ok, 10 pa 10. 10 pa 10. Ah, cheri, pa fè sa. Ah, ou pa di m 10 miltipliye pa 10. Jacob, m pa renmen sa, non. Deja 10 pa 10, 10 pa 10. 10 pa 10. Non. Non. E pou di m 10 miltipliye pa 10, 10 pa 10. Ok, bon, ou pa t konnen konsa, poukisa w di konsa 20? Apre sa, w di, oh, pa 10. That's not you. That's not you. Bon, bon, ou pa. Cheri, m pa gen fò admèt. Vini, vini, bon, bagay la, m pa bon anpil. So, ouais. Yes. Sandrias too. Yes. Ok. M pa vle poze kesyon sa yo. Ok. M pa poze kesyon. Ok. Ok. Kilè prezidan an te mouri? E mwen konnen. Non! Ou fèk poze yon kesyon. Cheri, mwen po, oh, yeah, yeah. Kèt mesye, gen tan pran kesyon nan bouch mwen. Kilè prezidan te mouri? Cheri, sa e kesyon m li ye, mwen ka poze w li. Ok. Ala kesyon long, papa. A cheri, sa fè m te di w ekri bagay la pito, ou pran twòp tan. Ok. Ki yon ti kesyon fasil m ap poze w. Yeah, li fasil, but li pa ka poze, li pa ka soti. Ki sa? Cheri, pa fè sa, hurry up, hurry up, lè k ap mache. See, that's what I... Qu'est-ce... Oh, kisa yon prèskil ye? On prèske il. Prèskil. Prèskil. Li prèske, li prèskil. Li pa yon il, li prèske yon il. Se yon ti kote ki antoure dlo. Li antoure dlo ki kote? Se yon ti il ki antoure dlo. Antoure dlo ki kote? Kòman ki kote a? Nan lanmè a? Antoure dlo tout lè kote oubyen yon kote, yon sou kote la? Tou lè kote. Sa pa vre. Kòman sa? Depi se tout lè kote, sa yon il li ye. Oh! Tay, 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 tay! What you said? Ou di, Li prèske yon il. It's not an il. Lè l se yon il, li antoure. Ok, lè l konsa. Li prèske yon il. Sa vle di li pa antoure dlo tout kote. Figi di. Tankou Lagonav se yon il. Ok, kote w ye la kounya? On prèske, en. Ou, en kounya. Yeah. Aton, frekan. Al lekòl byen. So, ok. Ok. Quelle est la grammaire française? La grammaire française. C'est un ensemble de règles. C'est un ensemble de règles pour parler et écrire correctement le français. Le français. Ah ouais, but sa se sa yo te montre w, but it's not really this one. It's part of it, but it's not. Mwen, se sa yo te montre m. Ebyen, ok, m pase sou li, but it's not that, you know. Se yon ansanm de règ li ye, ki montre w kòman pou ekri, pou pale franse. I understand. E pa franse sèlman. Yon gramè, se yon gramè ka English, all of them. But Ayisyen tou pou pale de franse. De franse, I know. But yon gramè, Ok, chè, pa sa n ap fè la kounya. Ok, ou gen, kounya, your turn. Fò m edike moun yo tou. Yon gramè, se ansanm de règ pou pale e ekri nenpòt lang. Non, nenpòt lang, nenpòt lang kòrèkteman. Gramè lan se gramè nan lang lan. Pa gen yon lang ki pa gen gramè. Mwen konnen, bon, sa se sa yo montre nou Haiti. But li pa bon. But lè w al gade vrèman, se pa konsa ou ta sipoze di. Mwen, m ba w li paske se sa. Pou pale yon lang, se sa pou yo te di. Ok, prof. Yo te di pou pale le français. Ok, Jacob prof. Your turn. Kesyon m ta poze la. Ok. Ki jou nou te rankontre? Ki jou nou te rankontre? Ou vle al la? 4 out. 4 out. Non, m pa t rankontre avè w 4 out. 4 out nou te renmen. Sa e ti fèt nou. Kilè ki la te mache? B, ou pa anvi al la paske ou pa menm sonje. Ou pa sonje w ap poze kesyon ou pa konnen. Pou sa w fè sa? Kesyon sa pa bon. M ap tande w kounya. Ok. 20 miltipliye pa 20. 400? An ki sa? An ki sa? An ki sa? 400, sa pa anyen. Ok. So, konbyen abone m gen la? 41 000. Oh, ki manje prefere m, cheri? Manje prefere w? Legim. E pa manje prefere w, non, m mande w manje prefere m. Legim. Manje prefere m, papi. Legim, son. Ou pa renmen legim? Cheri, manje prefere mwen, e pa manje prefere. So legim. Ok. Ah, son. Vini cheri. W ap fè koken, wi, son. Kòman fè kon ou te janm konnen m renmen legim? Sa e manje prefere w pa w nan mi. Come. Wè m pa bo. Wè m pa m ba la anpil. Se pa. Ki manje prefere w? Hein? Ki manje prefere w? Kòman ki manje prefere w? Ou pa konnen se pasta m renmen? Ou konn sa, papi. Sa toujou. Sa byen. Ki manje prefere w? Lalo! Lalo! Lalo. Nèg Gonayiv, wi. Lalo. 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 Cheri, lalo. Lalo, se di. Bon, kounya ou sot di m, manje se legim se manje prefere m. Non, bebe, lalo ki manje prefere w. Li fè pati de legim nan. M pa renmen sa chako bla, manje lalo prefere w. Babe, don't do that. E ou kondane tèt ou ankò. Se ou menm ki di. M te di legim se manje pa w, ou di non, se pasta. Non, mwen legim se manje prefere pa m. Lalo, lalo, lalo se manje, cheri, tout tan m ap fè manje pou lalo se manje prefere w. Ou pa bezwen fè l de bò. Oh, oh, gade yon koze. Ou fin kondane tèt ou kounye a di. Non, se ou ki di. Non, m pa renmen sa Jacob, se legim ki manje prefere m. Konnen, oh. Li sal tout kò l. E sa fè m renmen fè jwèt sa avè l, wi. E Lalo renmen, depi kilè w te renmen legim? Pèsonn. Paske m ba w kout bagay la, w bezwen ban m kout li tou. Non, li, koute tèt ou. M pa ka koute tèt mwen, w renmen legim, but lalo se prefere w. Tankou mwen renmen avwàn, but pasta se prefere m. M di legim se manje prefere w, ou di non, legim se manje prefere m. E ou di pasta se pou ou. M ap jwenn avè w, m ap jwenn avè w. E sa k fè m pa renmen jwe avèk Jacob. Fanatik yo ede m mezanmi. Oh, sa l ye la? Ey, kontwole sa w ap di. Koz ou fin. Ok, Jacob. M ap pou li. Ki pati nan kò mwen pa renmen? Ki pati nan kò mwen pa renmen? Ki pati nan kò mwen pa renmen? M pa konn. Oh. Ki pati nan kò mwen pa renmen, Jacob? Nen w. Nen m? Nen w, gwo nen. Oh, nen m, gwo nen. Oh, m pa renmen. Oh, jan m renmen nen m, nen m ala figi m, ala bouch mwen, m pa renmen nen m. Vini, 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 vini. M byen, nou pa fout konn pati nan kò m. M renmen tout pati nan kò m. M pa gen anyen m pa renmen. Ki pati nan kò m pi renmen? Wè, se m rayi avè, ou renmen tout kò w. 'Cause you love all your body. Ou renmen tout kò w. M di w kisa m pi renmen. Kisa w pi renmen? Wè, wè, jij. Nou wè jij Jacob, li mande kisa l pi renmen. M di l li renmen tout, li di l pi renmen. Nou wè? Ou pa ka reponn. M pa ka jwe talè non. M ap pale a fanatik yo la. M pa ka jwe avèk Jacob timoun. Pa mande m fè videyo konsa, pa mande m fè chalè konsa, m pa kapab. Paske se konsa mesye Jacob ye. M pa ka jwe avè l timoun. Ok. Talè! Pati nan kò w pi renmen. But lè m regade w pa tèlman renmen pati nan kò w, ou renmen m paske se mwen menm ki bò kote w plis. E pa sa m di w sa. Nan kò m. Nan, oh! Nan kò w oubyen nan vi w? Nan kò w. Nan kò m. Ok, nan kò w. Ou renmen non anpil. Oh. Ou renmen non. Cheri se li l ye. Se wè di w cheri, kisa w vle? Wè. Wè. Mwen renmen tout kò m menm jan. Wè ti prezidan. Ah! Dakò, ou pa ka fout jwe jwèt lan. E pa jwe non jwe. Oh! M pa ka wè Jacob. Cheri, sa pa fè sans. Sa pa fè sans. Sa pa fè sans, cheri. Sa fè twòp sans. Epi poukisa ou mete l nan tout kò m? E pa bè m di w m ap bè a farin nan. Se nan ti figi m yon ti kal w ap bay. Cheri, oh oh! Ou se nan figi w. Gade kòman Jacob ye. E sa fè m pa vle fè t-shirt sa avè w non. Ok, se yes. Ok. I'm watching you. Ok. Kisa? Kisa? Ok. Ok. Ki mwa nan ane an, nan ki mwa mwen plis renmen? Ki sezon? Ok, bon, m mete klè pou ou. What season I love the most? Christmas. Mwen renmen Christmas plis. Pou kado, renmen kado. Oh, pou kado, fòk fò m plis renmen fèt mwen. Fèt mwen. Lè fèt mwen, lè sa m pi renmen. Ah, fèt mwen nan ki sezon Christmas? Fèt mwen first and then Christmas. Come. Come. Yan. Ki sezon? Nou fini jwèt la la, nou fini. Nou fini jwèt la la. Cheri, nou fini. Cheri, nou fini jwèt la. Cheri, nou fini jwèt la. Ok, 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 poze m kesyon. Ki sezon m pi rayi? Ok, gade jan Jacob ye. Se kesyon M pa pran sa nan men w, cheri. Ki sezon m pi rayi nan sezon? Cheri, m pa pran sa nan men w. Ki sezon m pi rayi? Men ki sezon pi rayi? Lè summer, because pa gen kòb. Lè sa bagay yo slow, you don't like it. E pa vre. E vre! Cheri, pa. Non, e pa vre. E vre, m pa pran sa nan men w. M pa pran sa nan men w. M pa pran sa nan men Jacob. Oh, oh, gade Jacob. Oh, gade Jacob. Poze kesyon, m pa Jacob se, oh, e se, Jacob, e se sa l ye. Ou pa renmen sezon summer because pa gen kòb. Cheri, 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 depi w vre, pa vre, depi w vre, pa vre. Paske sa m pa pran l vre. M pa pran, m pa pran. Jacob, pa fè sa. An kenbe videyo la. Ok, mèsi amour, nou renmen nou tout anpil. N ap wè nan lòt videyo. Bye!